Mete zam nan atè. Depoze, depoze mesye. Depoze, depoze. Depoze. Tout nèg, tout nèg ki, depoze. E kouche, kouche, kouche papa. Kouche frè m. Kouche, kouche atè a. Kouche atè a. Geta, wi. Kouche atè a. Yo, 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 ou menm kouche tou mèt la. Ki kaka sa? Yo, kouche tou mèt la. Sa vle di lakay. Yo, kouche tou mèt la. Yo. M pran bal. M pran bal. Ou pa tiye misye. Ou pa tiye l. Ou pa tiye l. Nèg yo banm, nèg yo banm bal monchè. Nèg yo banm bal nèg. Oh, nèg yo banm bal. Ou pa tiye misye non. Yo, mennen m lopital. Rele anbilans mwen Jarèt. Fè rapid men, fè rapid, pran mare, vini, vini. Pran bay mare, fè tout mwen jan. Fè rapid men, yo, yo, yo. Sipoze fout fanm tchè nèg. E poutèt sa m fout ou kalòt la, nèg. Fout bal twòp monchè nèg, fout twòp bout monchè nèg. Fè rapid, mare bagay la, mare. Mare, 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 mare. Bòs la! Ay, ay. Mesye pran bal. Ou wè sitiyasyon sa te la, sa, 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 mesye pran bal, mesye, mesye pran bal. Se ou ka fout ou bal. Sa fout gen zam nan men w, fout, fout kite pran bal. Bòs la, kite zam nan men w, kite zam nan men w. Fout ou kout baton nan tèt ou la. Baton nan tèt ou, mesye. Shit, man, shit, man. Ou pa tire depi misye, man. Ay. Bòs la, li dezame m, bòs la. Li pran zam nan, nan men l. Yo, ou rekonèt misye? M pa rekonèt li non, bòs la. Misye, yo. Yeah, yeah. M pa ka leve. Wey, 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 wey. Ay. Yeah. So, rele anbilans. Rele anbilans. Mennen m lòt bò, mennen m lòt bò. Mennen m ale. Mennen m ale. Woy. Woy, woy. Woy. Mezanmi, bòs la, se lòt sòlda de la, bòs la, sa. Woy. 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 N ap touye misye. Ok. N ap touye misye. Woy. Giant Beats, the beat maker. Gade mwen wi mesye, m toujou nan lari a toujou. Gade sou pye bwa m ap dòmi. Se kòmsi m pa gen kote pou m ta dòmi, si lapli pran m, pou m repoze. O Bondye. Antouka, m ap reziye m ak tout sa k fèt, si se pa t pou yon byen, se pou yon mal. Giant Beats, the beat maker. Talè. Depi avanyè, Pouchon rele m, li di m konsa l al fè misyon an bout. Li pa janm rele m pou l di m si l fè misyon an avèk si l pa fè l. Jiskaprezan m poko konn sa l ap regle. Li dwe konn la pou l parèt la pou l pa vin di m konsa li fè misyon an pou l pot prèv pou mwen. Epi la l ap mande m renmen, mande m renmen wi. Li dwe konnen m konn nan rans, m pa nan tenten konsa non. M ka mache nan lari a anlè konsa epi tou m wè m pou mwen m ba l la. Epi pou mwen m panse rasta mouri li pa mouri. Epi m ta wè m gade la se bal m wè k ap vide sou mwen epi rasta fout mwen yon bal bra! Lè m gade m wè m tonbe pa. Menm zonbi m t ap leve touye Pouchon. M pa bezwen di pou sa l fè a. Mwen li poko janm di m anyen. Bon li depoze m nan ran pa mwen. Bon m pa nan grandans. Si m tande rasta pran bal, mezanmi, rasta lach anpil wi. Se aksidan sa m konn wè avè rasta. E aksidan, m pa. Mwen ye a. Bonswa. Bonswa, sa k pase? Poukisa w kanpe m la menm? Se ou menm m konn wè avè rasta? Se mwen menm, poukisa enfòmasyon sa? Enfòmasyon w ap chache oubyen w ap bay? Eskize m, paske m kanpe nan wout ou. Se yon bagay m t ap di w. Sa k gen menm, pale non. Se rasta m tande li ale e nan baz la, yo bay bal. Kilè yo ba l bal sa la? M avan e pran bal la, misye lach anpil. Sa w di m la, li pran bal la avan e nan baz li a. Bon, m kwè li gen moun ansanm avè l. Kote klan l gen yo? Epi yo kite l pran bal, li dwe gen sekirite. E kòman l fè pran bal sa menm? M pa konn. Kounye a li mouri oubyen l lopital? M pa konn si lopital oubyen li pa mouri. Mesye, depi lòt jou m pa wè nèg anm nan menm non, sa k ap pase? Depi lè m fin bay misye dlo a, misye genlè pa t pran dlo a ak tout kè kontan nan men m menm non. M pa wè misye menm non, depi lòt jou m ap chache misye m pa ka wè misye non kondi. Ah, Rissanto. Ah, genlè men Rissanto. Genlè m gen bon chans sou mwen, depi se lè m ap pase yon kote, m ap lonmen non misye fò m wè misye. Adje mesye, gad misye mesye sou pye bwa misye ap dòmi mesye. Genlè misye pa gen kote pou li dòmi menm non sèl sou pye bwa wi. Haa antouka kèm fèm mal wi men se lavi. Li pa mouri. Sa w di m la, tèt chaje, m sezi wi. Oh oh. Se paske m konn wè avè sa fè m ba w nouvèl la. E vre? Bon, ou fè m sezi. Men lè fini tou m gen foto l. Ou gen foto l? An men montre m li mwen. An la sa pran bal. Sa w di m la? Oh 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 oh. E pa e bò vant li pran bal la? Wi, bò vant li pran bal la. Sa w di m la, ou fè m sezi wi. Ah non, li lach vre, li lach. Li lach, li pa ka kite w antre nan baz li pou y al ba l bal konsa non. Anben mèsi wi pitit pou nouvèl la. Anben ok, pa gen pwoblèm. Talè, bon fin pale w. Kijan w rele menm? M rele Richardson. Richardson? Anben pa gen pwoblèm Richardson, pa gen pwoblèm. Richardson. Bon, èske sa ti pitit sa di m nan yo se bagay tout bon? Kòm Pouchon te rele m, li te di m konsa li pral fè misyon an, men jiskaprezan li poko janm rele m pou l di m si l fè misyon an avèk si l pa fè l. Li pa janm rele m depi avanyè a. Sa vle di la, l ap annik parèt pou l vin di m. Epi menm ke ti pitit la di m sa la, fò l vin a prèv la pou l moutre m si se vre wi. Kounya la, kounya la, depi se tout bon la, la, kounya la, li pral di pou nou renmen an la paske son kondisyon n te pase. Son kondisyon n te pase. Tèt chaje, kounya m pral nan renmen. Dat m pa nan bagay renmen. M poko ka di sa, m poko konn si nou renmen non. Kounya la m pral nan renmen, m pral nan fè ti bo. M pral nan pran ti lang. Dat m pa renmen, dat m pa nan bagay sa yo. Kounya yo pa tande m a Kounya la m pral gen moun ki pral rele m gwo kout cheri la wi. Rissanto! Eh! Sak cho menm? Poze wi menn. Pa ba w menm non men. Sak regle menm? A ou konn nèg chita, bon, nèg poze bò de men. A monchè, genlè depi lè m bò dlo a m pa janm wè w non men dlo a te fè kontan men. A monchè, Malgre sa, lò a te bon men nèg. Se vre lè w dòmi? Monchè, e la m dòmi. E kòm la m gen kòm kay pou m dòmi, m pa gen lòt kote ankò non men. Kè m fè m mal anpil wi men. Ah monchè, ou konnen. Sa w regle menm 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 menm? Ah, m poze bon, ou konnen m pa ka regle anyen. E nan lari a m ye, kisa w konnen m ka regle? Se lavi men. Ah. An palan de sa menn, ou pa janm wè matant ou a menn, matant ou a te di t ap vin chèche w wi menn. Oh, m pa janm rankontre yon moun konsa sou wout mwen non nèg. M pa janm wè matant mwen non nèg. Li te di li t ap vin chèche w menn. Ah, antouka menm si m ta jou wè l yon kote m prèske pa tankou ta bat pou li tou wè m non men. Bon, li pa konn bay yo monchè, li ka wè monchè, li pa konn bay yo menn. Nan, byen ok, kòm ou di m li pa Li pa wè, li pa konn bay. Men m pa kwè l ap jwenn mwen pou kote m ye la, m pa kwè l ap janm jwenn mwen ankò non. Si l vini, m a bay esplikasyon. Ah, yo di m. Yo menn, sa w konnen? Konnen imilyasyon se sa tout kote m pase menm ansanm avè m. Depi kouman m ye la, m gen 3 jou depi m pa manje. Kòman ou fè menm? Se avan yè nèg, m lage kò m nan lari a tankou yon moun fou. Pandan yon mesye ap pase, li t ap manje yon ti rès bagay, li lage l nan men m. Bon, menm dlo, m pa jwenn pou m manje ansanm avè l. E kòman w fè nèg? Mwen janm pa ka soufri grangou menn. Oh menn, men nan sitiyasyon m ye a nèg, mwen pa ka pa. Antouka menn, se lavi menn, tout sa Bondye ba w, tout sa Bondye fè nèg, se pa t pou yon byen, se pou yon mal menn. Si m pa konnen, paske m wè rete m konnen m pa ka. Se te sipò Bondye, tout kou w ap reyisi kanmenm. Ah, men, m ta renmen pou Bondye, anvan ane a fini, pou Bondye ta retire m nan sitiyasyon sa a wi men. Lè ou gen sa nan tèt ou kanmenm Bondye ap fè l pou ou. Ah, konnen nèg. Men nou konnen chak bagay gen lè a yo pou yo rive men se pasyans ki merite sa men an nou di la men. Ah, men ou konnen fò m pran pasyans wi men. Men se sa ye men depi Bondye la men tout bagay ap reyisi men. Wi men se sa wi men. Ah, m ta renmen pou anvan ane a vre wi nèg. Giant Beans, the beat maker. Se nou menm sa yo peye kòb. Nou vin domaje nou an. Nou sa. Nou vin nou domaje nou. The beat maker. Bon, kite frekan. Eh, misye pa bay ti kòb la kont. Bay dèyè ti kòb la nan men. Bay dèyè ti rès kòb la. La m pral byen pase. Bon, sa m pran bal. Misyon an fèt. Wè m pa tiye w. Pou dènye fwa, tiye m ap tiye w frè tout. Mwen ta fè videyo a monte bòs la. Bòs la ka panse m pa fè misyon an. La, bòs la. Sa e misye ka di a la wi bòs la. M bay kou menm leve pa ka leve. M bay pran lòt la. E yo bòs la, yo de a. Ou wè? Yo de a. Bat yo menm, bat yo byen bat bòs la. La. M ale. Risonto koto, ou atè a toujou. Yo kase senti m mesye. Woy. Ay. Yo, m pa kapab ankò non. Ooh, yo, m pa kapab ankò non, yo domaje nou wi men. Ah wi, fèt yo domaje nou nèt, yo domaje m tou wi. Yo, pou ou kwè se pa t nèg yo k voye vin, yo vin atake nou la men. M pa konn ki nèg non men. Yo, ou tande sa yo di menm, se pou lakòz ou menm pran tout kout bwa sa yo wi men. Bon nèg la di e peye yo peye men pou yo bat nou men. Ah, monchè men e lakòz ou menm, akòz ou menm ki fè. Kòman fè lakòz mwen menm? Kòman fè lakòz mwen menm? Ou gen lè w pa tande sa misye t ap di yo menm. M ap jwenn a moun. Ay. Wouch, kounya nèm tout zo kò m ap fè m mal nèm, menm san kanpe m santi m pa ka kanpe wi men. Mwen nèg yo kase sentan. Kounya la, kisa pou m ta fè la? Genlè si m pa t ansanm avè w m pa t ap pran tout bagay sa yo men. Donk li pa te amade tande men. Yo men, e genlè nou p ap ka zanmi ankò non frè. Sa w ap di konsa menm? Kote w jwenn pawòl sa menm? Non, akòz ou menm, apre de jodi a zanmi an tou, nou tou bay vag pou zanmi sa menm. Ebyen, se pa e te sa men, kòm ou di n ap bay vag nèg. E te sa menm, m ap di matant ou se ou k tire mari a wi menm.